pyès ayisyen nèt k ap ekspire definitivman. Sa ki ekstrèmeman enpòtan bò kote pati plentif yo ki konprann jwèt ke DHS ap jwe a, medam, mesye. Ebyen, medam, mesye, jodi a la, plentif yo, kisa yo pap fè? Yo mande jij lan pou li mande DHS rekonèt desizyon sa a anile. Plentif yo di, medam, mesye, yon nouvo FRN nesesè paske plizyè travay kontinye di kat travay moun sa yo ap ekspire 2 septanm 2025, ki ekstrèmeman enpòtan. Yo te fè yon reyinyon, medam, mesye, kidonk, yè, ki te 22 jiyè 2025 lan, kote tout bagay te diskite epi jij lan te di plentif yo pou yo kapab ekri DHS ak tout demand yo genyen yo, ebyen medam mesye, DHS reponn yo ke yo refize bay konsantman yo pou nenpòt jijman amande. Se sa k fè kounye a la medam mesye, yo ekri jij Cogan selon sa plentif yo fè konnen epi yo di li pou l deside si l ap bay yon deklarasyon ofisyèl pou mete tout bagay klè epi fòse DHS soti yon nouvo FRN epi anile nòt tèminasyon Ayiti a. Nòt tèminasyon tps Ayiti a ki ekstrèmeman enpòtan, medam, mesye, sa a li ekstrèmeman enpòtan. Madam Laurie te byen eksplike e egzakteman plentif yo konprann jwèt ke DHS ap jwe sou tps Ayiti a. Mentenan, mwen envite nou tande ansanm avèk mwen avoka pèp la k ap ban nou enpe detay sou tps Ayiti a, malgre k ap ekspire 2026, ki yon soulajman, men DHS 2026 sa ke si l pa soti yon nouvo FRN, k ap ekspire definitivman pou tout Ayisyen an jeneral. Ann tande ansanm avèk mwen. Alo zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. So, nouvo update sou zafè tps la. So, tps lan lage kounya la, se si e sèten, 3 fevriye 2026, pa gen la kesyon 3 out 2025 ankò, kisa ke ou bezwen konnen sou pwosè tps la. Ou menm ki te deja aplike pou tps, ebyen rete chita tande plis sou sa. So nou konnen tps lan, li te deja la pou 3 fevriye 2026. Se kòken yo t ap fè ansanm avèk nou, yo te koupe li, yo mete li pou 3 out 2025. Yon jij di li pa dakò avèk sa, li remete li back 3 fevriye 2026, ebyen chat mawon mimi myaw yo, yo di ok! Mwen dakò. So kounya la Ayisyen gen tps jiska 3 fevriye 2026. Yon bagay ou bezwen konnen, se ke si ou poko aplike pou tps, se premye fwa ke w ap pral aplike pou tps, ebyen ou gen jiska 3 out 2025 pou fè jan w konnen pou aplike pou tps la. M te deja di nou, degaje nou aplike pou tps. Si ke ou pa gen yon rezidans 10 an nan men ou, oubyen ou pa yon sitwayen ameriken, aplike pou tps. Si w te vini nan pwogram Biden nan, ou te rantre nan CBP One, ou gon azil ki an kou, ou gon rezidans ki an kou, aplike pou tps si w te vini isi Ozetazini avan 3 jen 2024. Degaje w e ou pa gen okenn krim ke ou fè, degaje w ranpli pou tps lan e osi ranpli pou papye travay anba tps lan. Malgre kounye a la, pri tps monte, paske mwen kwè yo bezwen pou kapab peye 500 konbyen dola pou 530 dola kounye a la, si se premye fwa w ap fè tps lan e fò frè yo diferan. Epi, si w ap fè papye travay anba tps lan, li osi monte 1070 dola. M te di nou pou nou te fè bagay sa yo deja. Si nou pa t gentan fè li, ebyen kòmansman 22 jiyè, aplikasyon papye travay anba tps, nouvo aplikasyon tps, ebyen bagay sa yo, frè yo monte. Make sure ou jwenn montan lajan ke y ap mande w lan pou yo pa rejte aplikasyon tps ou. Men ou menm ki gen papye travay anba tps deja, ki montre ke li te sipoze fini 3 out 2025, ebyen, l ap fini 3 fevriye 2026. So yo bay yon ekstansyon otomatik. Ou pa bezwen fè anyen, ou pa bezwen rele imigrasyon, ou kapab jwenn notis la online, pote l nan travay ou pou yo kenbe w nan travay. So, si ou te deja gen papye travay anba TPS lan ki te deja apwouve, ebyen li te pou 3 out 2025, ou genyen chans pou kapab kontinye travay jiska 3 fevriye 2026. Pa kite travay ou revoke ou pou sa. Men, si ou te aplike pou papye travay anba TPS lan, ou poko jwenn li, w ap bezwen rete tann. W ap bezwen rete tann. Gen anpil moun ki di m, Lana, mwen aplike pou TPS lan pou yon bon tan, yo poko di m anyen. Ebyen, nan ka sa a, ou kapab rele USCIS. Ou pa bezwen m antanke avoka pou m jere sa pou ou. Rele imigrasyon pou kont pa ou, epi gade pou w wè, priye, ret tann pou wè kilè ke yo ap apwouve papye travay sa pou ou menm, paske nou vrèman bezwen li. Men si ke ou genyen tip de kesyon sou zafè TPS, nou konnen li la, degaje w ranpli pou li. Moun ki te vini nan pwogram Biden, moun ki vini nan Family Reunification, degaje nou, ranpli pou TPS lan pou nou kapab jwenn pwoteksyon an. Yo deja di se dènye TPS y ap bay Ayisyen, alò se sa yo di. N ap rete tann toujou, men pandan moman sa, se tèt frèt, TPS lan li la pou 3 fevriye 2026.